Kèt mesye, jan m wè bagay yo ye la menn, gon bagay yo voye sot Sendomeng pou mwen, e pa Kwadèboukè l ap pase, fò m ta jwenn yon militan pou ta al ede m pase lòt bò sa. E m ap jwenn kanmenm, se yon moun ki gen may, m ap jwenn kanmenm. Fò m jwenn li, m ap jwenn li kanmenm. Sabado Salut, m al chache l. M sove. Ou wè sa m te di w la? Wi, m sove. Jan m te di w bagay la, papa, m poko janm ka al chache l Kwadèboukè a non, men. Ah, monchè, m te di w. Yo, kote m al pase bò simityè a lòt bò a, papa? M kwaze ak Desalin, men. Ou kwaze ak M kwaze ak Desalin, men. Desalin, ou di, M di w m kwaze ak Desalin, w ap di manti, men. Nou konnen se w, papa. M kwaze ak Desalin. Wi, m kwaze ak Desalin, men. E se Desalin, wi, men, ki ka ban nou lapè la jodi a, papa. Wi, jodi a. Oh, Bondye, m sove. Wi, nou sove, Desalin. Oh, m sove. Yo, men nonm lan. Oh! Oh, papa Desalin. Sa ki la, papa? Grenadye, grenadye, grenadye. Misye sanble pa t mouri, non. Ou gen pa t mouri. Kote w te kache? Yo voye m vini ranpli yon bagay sou sa. Bon sa, tonton Desalin, m kontan dèske yo voye w ranpli. Tonton Desalin, non, tonton Desalin, silvouplè, tonton Desalin, m priye w an gras. Tonton Desalin, mache nan jèn, nan vèy de nwi avèk Jide. E pa vre, ton Jide? Ban m di w, tonton Desalin, yo ban m lajan pou m al goumen nan manifestasyon. M rete legliz pou m priye w tonton Desalin. Silvouplè tonton Desalin, gen anpil blòk tonton Desalin k ap ban n pwoblèm ann Ayiti. Ay tonton Desalin, si m di tout blòk yo tonton Desalin ou p ap bagay. Anpil zòn tonton Desalin. Ann al avè nou non ann al debloke l. Nou konnen mèt tè a. Nou pa konnen mèt tè a, nou pa konnen mèt tè a. Jide, Jide. Kot misye te ye tou menm? Lè li ap goumen. Se kote w te ye? Jide nou delivre. Ann ale. Desalin ann ale. Jide nou delivre ak Ayiti. Wi, Jide, se jan Desalin di nou an, se konsa pou nou jwenn blòk Matisan. Ki bò? Ey! Matisan Desalin, e pa ou ki te ban libète? Mesye, ban m di nou, se jwe m t ap jwe, depi jodi m pa Desalin ankò. Ou serye? Woy, nou pran nan Desalin bò katedral.